Pratik. Kwè epi aji. Pi gwo biznis ou, sa w posede ki pi enpòtan, sa w genyen ki gen plis valè, se tèt ou. Se ou menm. Se lavi ou. Ou pa ka reyisi san tèt ou. Okenn objektif pa ka atenn si ou pa vivan. San ou, ou pa ka fè anyen. Kidonk, aprann envesti nan tèt ou. Tèt ou se premye biznis pou w envesti ladan l. Envesti nan edikasyon w, pa janm sispann aprann pou w ka pi kalifye. Envesti nan sante w, paske san sante w, menm si w kalifye ou p ap ka bay rannman ou dwe bay la. Envesti nan relasyon w, pa bay moun ki toksik tan w ak enèji w, men chwazi moun k ap ede w vanse. Lè w envesti nan tèt ou, sa montre w kwè e sa ba w plis fòs pou w aji.